on the track. Depi maten m leve la. Kòman ye non? Papa. Pitit an mwen gen lè w te gentan leve. M te gentan leve, m te tèlman mal dòmi yè swa. Dòmi ak yon grangou papa. M panse w te gentan al nan jaden an. M poko te ale monchè. M t ap, m te dòmi ak yon kò kraze yè swa. Se kounya m leve, m pral degaje mwen. Lave je mwen. Ebyen, degaje w non papa, paske mwen m pa bon la menm non. Konnen fò m degaje mwen pou ou, se mwen pou ki ba w manje nan kay la. Manman w mouri depi w piti w kite nan man mwen. Antouka m ap degaje mwen. Ebyen papa, fon fason vre non paske jounen an m pa bon la. Ou mèt, ou mèt, ou mèt al lave zye w papa pou ka, pou ka, pou ka derape. Antouka pitit an mwen m ap vini, m ay degaje mwen tande. Dakò papa. Ok, m ay degaje mwen. Men pa twò mize non papa paske m grangou la. Non, m pap mize ou konnen tenten an mwen pa bon. Ok papa, m ap tann ou. Ye, lavi sa, si on nonm pa travay, pap gen lamanjay non. Antouka, pitit an mwen la, fò mwen nan raje a. Fò mwen degaje mwen. Alon bèl bagay mezanmi se travay. Si on nonm nan lavi, si w pa travay, sa w ap manje? Bèy yo tèlman pa bon nan menm la mesye, m pèdi yon nwit yè swa, m dòmi tou konsa. Pou m tann papa m jis lè papa m vini sot nan jaden ankò. Oh! Bon m al tcheke zanmi m nan, Stevens. Pase nèg sa yo, nèg ki fanmi a yo fè ti bon. Non, ban m al, ban m al tcheke Stevens. Ban m al dezabiye. Gen kouman jaden an sal mezanmi. Antouka fò m degaje m gentan eseye fè ti manje. Se jaden an sal. Ti nwa pa vin la menm. Lakay la se sèl chita bay blag tout lasent jounen. Jenn gason alèkile yo pap travay. Yo pap travay menm. Se chita kale blag. Jwe dòmino tout lasent jounen. Li se wen mwen se len tou. Ya. Poukisa ou pa bay mwen yon chans pou kè m kapab libere? Kòman m ba w yon chans lan? Paske m santi w ap fè kè m soufri. M ap fè kè w soufri? M pa renmen w. Ok. Ou ka di m, tankou, ou mèt di m yon bagay ke ou pa renmen nan mwen menm, senpleman jis pou m kapab chanje sa. But, m pa ka di m pa renmen anyen nan ou menm. So, m pa renmen anyen nan ou menm. M pa, ou pa mache nan sans mwen. Da, èske ou imajine yon pwason ka viv san dlo? Bon, sa w ap di konsa? Non, s on verite, menm jan yon pwason pa ka viv san dlo, se konsa mwen menm, mwen pa ka rive viv san ou. Ah bon? M ta fè la kounya la. M te jwenn on vye gòl. M ta kouye on lam. Bon, m wè sa m ta fè la, m ta fè kouri la m sa. Batri gen gòz. Genlè m ap ka pran sa wi jan l ye la. Bon, kwè lè yon moun di. Da, poukisa ou pa mete w nan sans pou konprann mwen, silteplè? Kòman sa? M pa konprann. Yo, apa menn, ou konn sa w fè bagay yo kounya papa? Stevens. Ah monchè, ou pral pati nan bouch moun danje menn, lari, lari pou ki di m sa menn, antanke zanmi w. Se pa fot mwen menn, ou va eskize m, but. Eskize wi demwazèl. Monchè, ban m di w menn, ou konnen bagay yo. Yo, ama m pap tande w la menm non menn, yo, ban m oblije ale monchè. Pa fè sa menn, ou pa ka pati ama epi nan bouch moun tande bagay yo. Ah monchè, bagay yo pa fèt konsa menn. Yo, m ap vin kote w menn, yo, ou pa bezwen fache menn. Waw. Demwazèl, ou va eskize m wi. Ou eskize m wi. Anfèt, mwen santi lespri m toumante. Nou pap ka kontinye a konvèsasyon an, but. Kòman sa? Reyèlman. Ou gentan vwale? Sa vle di zanmi w lan enpòtan pase m? Non, se pa paske li enpòtan pase w. Anfèt, mwen santi m fè yon erè pa rapò de li menm. Ah, ou poko ka ale. Fòk ou pale avè m. Ou poko ka ale. Kisa ke ou t ap vle m di w ankò pou n ka kontinye pale? Ok. Fè yon chwa. Ok. M panse nou te pale deja, m te moutre w kòman. Wi, m konprann ke nou te pale deja. M jis. Bon, yon sèl fason, m pa gen pwoblèm. Si w chwazi fè m rete, fè m kwè ke w ap ka libere kè m. Ok, m pa gen pwoblèm pou m libere kè w. M kwè sa deja fèt m ale. Da, ou seryez? Ah wi. Je t'aime. Je t'aime aussi. Ou konnen m santi m kontan. Waw, m pa kwè se pase m li. Se tèlman manke m. Waw, anfèt, ou ka di m poukisa w t ap fè m soufri konsa? Jis, m pa konnen. Waw. Fò may degaje wi, m pa te kite anyen lakay. Lavi a di wi. Men kilè ye? Pitit an wi poko pran anyen. A lòt yo gentan pran bagay. Moun ap kase kè anba pale la wi. Se depi maten poko pran anyen. Nou fèt pou n viv, nou fèt pou n eme. Nou fèt pou n souri, nou fèt pou n ere. Si tout bon gwo konn sa kè w dezire, ou pral santi w alèz se lè w nan bra moun pa w la. Ah, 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 moun pa w la. Ah, ah. Se sa k fè m ap di w, se pa tout moun ki vin nan vi w, mèt kwè m ki vin pou rete. Se pa tout moun ou kwaze sou chimen ou pou w aksepte. Genyen k vin pwofite w, domine w, apre pou y ale. Genyen k vin pwofite w, domine w, apre pou y ale. De kote de moun ap boloze mezanmi. De moun mesye kap byen pase la wi. Se, banm fè w rive pou m wè de moun sa yo kap bolozo la. Se madan zafè moun kap byen pase. Ma okipe zafè manje a pitan wi kap lakay la. Be ou konnen fòk mwen ale paske gen kèk bagay fòm al aranje sou dosye pati m nan. Se vre cheri? Wi bon. M pa te anvi w ale non. Mwen menm tou be m pat santi m te ka deplase kite w men ou konnen dosye pati m nan fòm al konfime kèk ti aranjman pa rapò zanmi m nan misye te fache avè m anplis gen kèk lòt bagay fòm al pi byen aranje yo. Ok. Waw, m pa santi m te ka deplase. Se vre, mwen menm tou m pa santi m te ka ale non. Ebyen m panse n ap kreye tan pou n kapab pi byen wè, pou n pase moman yo pi byen. Ok. Waw, je t'aime. Je t'aime aussi. Men jis avan w ale, m t ap renmen w kite nimewo telefòn ou nan men m oubyen ou pran pa m nan. Oh, ok, ok. Bon, ban m kite pa m nan pito, ou konnen. E, ban m ba ou nimewo pa m nan. Ok, ban m ede w pi byen. Dakò. Waw. Bon, e cheri, anfèt, n ap wè. Oh! Telefòn nan tonbe. Genlè nimewo a pa vle m pran l non. Non, anfèt, toubi sa, pi devan m pral chanje sa pou ou. Tande, pi devan m ap chanje l pou ou. M ap, pi devan se iPhone, iPhone m ap achte pou ou, baby. Oh, cheri. iPhone. Bon, anfèt, sa, m ap kite w fè de ti jou avè l pou ou. Bon, m panse pi devan m ap chanje l. M ap fè w jwenn yon iPhone. Ok. Tande? Dakò. Ebyen, fò m ale, wi, bebe. Se sa ale vre. Cheri, ou konnen fò m al regle rès bagay yo. N ap wè. Anfèt, ou gen nimewo m, n ap ka pale, n ap ka rankontre. Ok. Menm santi sa pa sifi pou mwen. Bon. Ay. Ebyen, yon lòt fwa, bebe. Ay. Se ba li. Silteplè, n ap wè ankò. Bye. Hey. Ti gason an gentan fè m renmen l la wi. Bon, m eseye tèkste pandan m prale la pou m pa pèdi chans pati a. Waw. Ti gason gentan fè m damou l la. Sa fè lontan m ap pale avè w, ou pa janm deside ban m yon repons. Poukisa? Se pa pou anyen non. M jis ap reflechi toujou. Ap reflechi? Reflechi de kisa? De, m ap reflechi pou m wè sa k ap bon pou mwen, sa ki p ap bon. Dayè, mwen renmen w Camille, mwen renmen w. Poukisa w pa vle ban m yon chans nan vi w? Ou konnen fò m reflechi. Se pa konsa ou bay chans yo. Se vini ou di ou renmen m epi m tou di w wi yon fwa. Men Camille, sa fè lontan m ap pale avè w, ou pa janm ban m yon repons pou ki fè kè m kontan. Wi. Yon repons ki pou fè kè w kontan. Wi. Wè. M poko fin reflechi pou ou. Chak mwen kwaze w se sa ou toujou di m, ou poko fin reflechi. E si m poko fin reflechi, sa pou m fè? Hein? Konbyen tan sa ap pran, Camille? Paske m ap mande, èske m mèt retire espwa m sou ou? Paske ou pa janm vle ban m yon chans e ou konnen byen ke m renmen w. Ok Kenny, jan m te di ou deja, se paske m gen yon respè pou ou ki fè m kanpe la ap pale avè w. Ebyen Kevens, pa gen pwoblèm, m ap gentan ba w repons. Camille! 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 Shit. A chak fwa m rankontre ak Camille man, li toujou di y ap ban m repons, y ap ban m repons. Men, chak fwa m kwaze l, li pa janm ban m repons la vre man. Shit, kisa m te fè la man? E m renmen tifi a man. Fò m fè yon fason pou m ka konvenk li wi man. Shit. Kote Ama, ou la m rive wi. Se ou la m rive. Depi maten w ap plenyen grangou sa. Ya, sot travay, vye senti a pa bon. Mwen degaje mwen. Oh, papa! Oh, pitit a mwen. Apa w gentan rive? A, m gentan rive. Ou konnen m pa ka rete nan raje a. Oh, apa se on sèl tèt ou vin avè papa? On sèl, a pase pou nou de a. Ou konnen m manje anpil papa, ebyen. On sèl tèt. On sèl tèt a pase monchè, pa plenyen. Ebyen, ban m al pran chodyè papa, paske m tèlman pa bon la, ban m al gentan pran chodyè a. Al pran chodyè a non. Depi maten timoun ap plenyen grangou. Men mwen papa, papa renmen pale, bon, jan m grangou la papa. Bon fason gentan. A pitit an, se pa renmen pale. Ou te di m lan, n ap bouyi tout, nou p ap menm bouyi tout ankò. N ap bouyi yon ka, yon ka pase pou nou demen, rès la ap rete pou demen pou nou manje. Kòman yon ka papa? Yon ka pase monchè. Bon, yon sèl tèt la. Ou konnen ou manje plis pase m, mwen m pa manje anpil. Se ra mwen, m gon bagay nan kè. Papa, bouyi tout lam nan non papa. Ou konnen m grangou papa. Pa fè m fè kòlè non. San sa m ap kite y. Kounye w pral kite moso nan lam nan papa? M ap kite moso pou demen. Papa. Waw. Gad jan m chansez. Bondye fè m rankontre Ama, yon moun ki panse pou mwen e ki gen anpil pwojè pou mwen. Waw. M santi vi m pral chanje paske Ama pral vwayaje. M gen enpresyon ke li p ap kite m Ayiti. L ap antre m mete l bò kote l. Papa. Ah, kite m ba w monchè. Bon, on la m prese konsa. Bon lam nan kit papa, depi manje kit, se nou de a ki la. Se nou de a ki la wi, men fò w tann pou m ba w. Men ki non w. Papa. E rès moso w te kite a, m panse se te pou ou l te ye wi. Ah, w ap manje ankò? Ou pa ka plenyen. Ban m moso ankò papa. Ou pa ka plenyen pou di chèch. Paske pa te gen sòs. E fò w manje wi. Bon sa pa menm ase menm papa. Sa pa menm ase menm. W ap manje. Bonjou tonton, kijan ou ye ou anfòm? Mwen pral di w yon bagay, m pa ta renmen sa deranje w. On dirè ke tonton mwen gen yon moun nan vi m deja, but m konnen ou konn panse avè m chak 15 jou, chak mwa. Sa m te ka di w tonton, ou pa bezwen enkyete w de mwen menm ankò. Paske mwen gen yon moun k ap ede m. M pa ta renmen w pran sa mal non tonton. Se jis, se konsa bagay la ye ok. Dakò. Antouka, ban m al eseye gen kontwòl Ama. Stevens, Stevens. Oh, Ama. Sa k gen la man? Sa k gen la blofè? Yo! Yo, anpil thank you wi man. Pa pwoblèm monchè, m deja lakay mwen. Yo, n ap gen pou n pale man, sou kesyon plan ou te ede m nan man. Yo, monchè, ah, mwen te bon anlè vre man. Ou bon man, ou bon. Yo, tou senpleman, se yon gwo misyon wi man. Bon, anfèt ou konnen, dayè m konnen w ap ka regle tout bagay pou mwen. Dabò zanmi m ou ye tou, so m ap fè fason m jere w men m pa fè misye sa pou lòt moun non papa. An konn sa monchè, ou konnen medam yo, yo kwè nan nèg ki pral pati kounya man. Yo, w ap tou bon. Fò m gen manzè, fò m gen manzè. W ap tou bon. Yo, epi m tou ale papa. Bèl moun sa yo sou lajan yo kanpe papa. M ale man. Ale non man. One love wi. Respè. M ap tou lage la tou. Ebyen ok ok. Pa gen pwoblèm, n ap wè man. Da, poukisa ou pa mete w nan sans pou konprann mwen, silteplè? Kòman sa? M pa konprann. Yo, aba menn. Ou konn sa w fè bagay yo kounya papa? Stevens. Ah monchè, ou pral pati nan bouch moun nan menn. Lari, lari pou ki di m sa menn, antanke zanmi w. Se pa fot mwen menn, ou va eskize m, but. Eskize demwazèl. Monchè, ban m di w menn, ou konnen bagay yo. Yo, ama m p ap tande w la menm non menn. Yo, ban m oblije ale monchè. Pa fè sa menn. Ou pa ka pati ama epi nan bouch moun tande bagay yo. Ah monchè, bagay yo pa fèt konsa menn. Yo, m ap vin kote w menn. Yo, ou pa bezwen fache menn. Bon epi, nou p ap ka kontinye a konvèsasyon an, but. Kòman sa? Reyèlman. Ou gentan vwale? Sa vle di zanmi w lan enpòtan pase m? Non, se pa paske li enpòtan pase w. Anfèt, mwen santi m fè yon erè pa rapò de li menm. Ah, ou poko ka ale. Fòk ou pale avè m. Ou poko ka ale. Yo, map lan te byen pase. E kòm fin fè plan tou, epi m di banm tou rantre lakay lan la, bay moun la non man. Yo, tout bagay pase dwat man, manzè update. Manzè genlè nan menm mouche. Yo, a pa mwen rèd. Bèl fanm la va. Non, manzè anfòm. Sèl pa konsa pou te gen. Yo, sèl sa m pral bat pou m fè man. M pral itilize estrateji yo pou l pa rekonèt fanmi an menm si nou konnen pa fanm menm. Ou konnen nou nan mizè se. Mwen do jere de mèt yo man. Yo, nou gen anpil plan toujou. So, an aprè, n ap toujou itilize plan yo. Men ou konnen, pou n fin pale man, telefòn mwen an dichaj. Bon, m pa konnen kòman m ap ka gentan jere m lòt bò a. Pa fè sa monchè, alèz bon, banm Ebyen man, fè sa pou ou man. M ap tann ou la pou n fin planifye plan yo. Pa gen pwoblèm man. Ebyen, Ebyen, fè vit man. Ebyen m al tou fè sa man. Gentan fè sa man. Ou dichaj nèt? Dichaj nèt wi. Pa gen danje man. Yeah. Ebyen m ap parèt. Fè vit man, m ap tann ou la. La belle. Waw! M bliye telefòn mwen. Fò m tounen lakay pou m al pran l. Paske m pap ka kite telefòn nan. La tifi a k ap vini la. Waw, waw, waw. Kèt, ou wè la, m pral bay yon fo apèl, yon fwa. Pa p gen kou rate menm. Yon fi vin fè stil sou Ama. Yeah. Wi, alo? Non, monchè, se 100 000 dola misye ap ba ou. Yeah. 70 000, non, pa pran 70 000 nan men misye. 100, yeah. Misye ap ba w 100 000 dola, monchè. Bon, konnen Ama pa konn pase wikenn avèk ti 70 000 dola. 100 000 menm, 100 000. 100 000 dola pou l pase wikenn avè l? An, misye fè l 80 kounya? Non, non, wè menm si l ba w 90, pa pran l. M pap ka rate chans pa m nan. Fò m al kote l. Non monchè, pa pran l, pa pran l. 80 000 dola. E 100 000 dola misye ap ba ou menn, 100 000. Bon ou konnen m pa konn pase ti wikenn a 80. Pa fè sa monchè, wè m fin pale misye ap ba w 100 000 dola, w ap vin avè l pou mwen, pou m ka byen pase wikenn mwen menm. Epi that's it. Yeah, nèg la konnen m pa konn pase wikenn avèk ti 70 000, ti 80 000 dola, nèg la. Eskize m wi. Pandan m t ap pati a, m te tande w te rele m. Men m te tèlman prese, m pa t ka te kanpe. Yeah, bon, anfèt, m te rele w se yon fason pou m te kapab mande w yon enfòmasyon, bon. Mwen gentan twouve enfòmasyon an, mwen se. Men, ou ka toujou mande m enfòmasyon paske mwen se moun zòn nan m ye. Ou konn si moun nan ki ba w enfòmasyon an se pa yon fo l ba w. Yeah, bon, anfèt, enfòmasyon mwen deja jwenn li deja, bon. Anplis tou, m pa t ap renmen pandan m kanpe la avè w lan, pa mennaj ou la pa vin voye kou sou mwen. Mennaj? Ki bagay mennaj sa w ap pale? Sa k pou di se pa ou k moun pa m nan? Sa ta di, ou seryez ke ou pa gen mennaj? Wi, m seryez. Bon, m pa rive kwè, yon bèl timoun tankou w. Non, m pa gen. Waw. Anfèt, m wè ou pa twò mal tou non. Se vre? Oh, e, ti malo silvouplè. Pa gen pwoblèm. Ou mèt tou konsidere m nan vi w deja. Waw. Ou vrèman fè m enterese a ou anpil. Se vre. Waw. Fòs eskize m wi. Shit. Ba isi telefòn nan fèmen, li ouvri l, men telefòn nan ap sonnen nan men l. Wi alo. Non. M pale avè w deja, pa pran 80 mil nan men misye. Yeah, 100 mil misye ap ba ou menn, 100 mil. Yo, sa w ap di konsa menn? E a pou dat m voye w met telefòn nan nan chaj menn, epi w ap pale konsa menn. E a pou dat m ap tann ou la non menn. Wè, m fin pale wi papa. Depi misye pa ba w 100 mil, vin kote m. Yo, sa w ap di konsa la? Yo, antouka menn, on minit m mande menn. Yo fè vit menn, m ap tann ou lakay lan menn. E lè fini menn, bon telefòn nan fèmen menn, epi ouvri telefòn nan menn. Bon, bagay la pa t gen chaj, man. W ap epuize batri an, man. Ou konnen m pa konn pase wikenn ansanm avèk ti 80 000 dola, man. Tande, e pa gen pwoblèm papa, ok, ou wè la, w ap vin ak 100 000 dola mwen, man. Ou konnen m pa konn pase wikenn avèk ti 80 000 dola, man. Yo, Ama, sa w di konsa, antouka, man, on minit m mande, man, m koupe, papa. E, mèsi ti cheri. Ok, mèsi. Epi, ok, that's it, man. Misye ap ba w 100 000 dola, w ap pote l mwen. That's it. Adje, kèt fanm a mare deyò ap blofe konsa, eh, man, pale de 80 000 dola. Menm nan rèv m pa kwè manmi misye ap touche kòb sa yo. Di misye sa fi yo koupe lonbrit ey. Ah. Ou va eskize m wi bby. Anfèt, si w ta twouve m pale nan sans sa. Oh non, sa pa deranje. Bon, ok dakò. E aprè sa, èske ou seryez ke m ka konsidere w nan vi m? Wi, m serye. Waw. M vle ou moutre m sa, ke se yon reyalite de sa w di an. Kòman? M vle ou moutre m sa. De ki fason? Jis fè yon jès, m ap ka rive konprann. Full dancehall. Come on! Lajan, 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 lajan chè. Lajan, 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 lajan chè. Lajan, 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 lajan chè. Lajan, lajan. Ewo, peso. Waw. Ou fè m santi m byen. Se vre? Waw. Kòman w rele? Camille. Waw, Camille. Anfèt, Camille, e. Lajan, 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 lajan chè. Lajan, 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 lajan chè. Lajan, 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 lajan chè. Lajan, lajan. Ewo, peso, dola, fò n gen plizyè goud. Bagay yo vin pi tight, on sosyal lè kout. Figi lajan pa chanje, men l chanje moun. Ah, li ka chanje moun. Ka fè kòb oblije depanse. Pou sòti kounya oblije gen rantre. Plan A pa ase, fò toujou gen plan B. Si maryaj koute chè, cheri, an nou plase. Lanmou pa renmen moun, kounya li renmen lajan. Si machin w pa ka fè kap, m deja pa ladan. Pou bagay yo bon, fò gen bon tanperaman. Jalouzi ka fè antouraj ou chanje de tanzantan. Sa koute chè, yo bay pa ti kal. Yo ba w ase, ou pran pa ti pal. Move direksyon ka fè w pase mal. Ou save trè byen sa mwen di w ti mal. Koute chè, on ti soti kounya. Koute chè, on ti alèz kounya. Koute chè, on ti plezi kounya. Koute chè. Yeah! Wi alo? Non monchè, se 100 000 dola misye ap ba ou. Yeah! 70 000, non, pa pran 70 000 nan men misye. Yeah! Misye ap ba w 100 000 dola monchè. Bon konnen Ama pa konn pase wikenn avèk ti 70 000 dola. 100 000 man, 100 000. 100 000 dola pou l pase wikenn avè l? M p ap ka rate chans pa m nan. Fò m al kote l. Bon, m al met telefòn Stevens nan chaj tande. Full dancehall. Come on! Lajan, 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 lajan. Depi maten m voye pitit la achte yon pen, sa gen nenpòt 5 an wi. Pen an poko ka vini. E jan vant an m ap rele ti dò la. Men sa ti gason sa fè deyò a toujou. Genlè menm lanmou ap tann mwen dèyè kay la wi. Paske vant la ap kòde. Tout trip yo san mwe ap rele la wi. E si w ta wè li pa vini avèk pen sa. Genlè jan bagay la m ap trepase anpil la. E genlè jounen an ka pa pran m la. Papa, se nèg pou ki fache la. E, vant sa tounen ankò wi. E, vant sa tounen ankò. Wi, ti gason ki lakoz wi. Ki kite vant sa tounen vin pran m ankò. Menm kòb mòg m pa gen non. On pen chèch m voye achte. Kounye a i kite vant la pran w ankò. Pou i fin ak enwen. I bezwen boloze nan lari a. M p ap di anyen menm. E, i pa gen vwazinaj nan zòn nan menm. Pou i ta pase pran enwen. Menm se tèt anwen yo ta koule. Antouka, ban m fè yon jan pou m trennen sou mouda w. Woy! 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 Oh, chéri. What's up, chéri? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, bebe. E ou menm? Mwen anfòm. Waw, ou tèlman fè m kontan la, ann al bò lonbraj la. Ok. Ouh. Woy! Woy! E! Vant ya? Li se wenwen se li tou. Antouka, m pap ka tann li. Fò m mete pye mwen deyò. Mwen konn sa ti gason ay regle deyò a. M kite vant la ap rele anmwe. Menm djòl m pa gen pou m rele anmwe. Men se vant an mwen k ap rele anmwe. Sa k fè m, depi lè ke m fin gen w nan vi m nan, ou tou moutre m nan nenpòt wout ke m ye, m ap toujou jwenn yon satisfaksyon de mwen menm. Se vre cheri? Waw, ou fè m kontan. Oh. Cheri. Waw. Di m non bebe. Kòman w santi w? Ou konnen, alèd de ou menm mwen anfòm. Waw, m pa kwè se pase m. E vre? Yeah, bon. M t ap fè ti mache nan lari an, anfèt. Ou konnen, m ap gen pou m sòti, e sa fè, m t ap fè ti mache, sou fason m t al di kèk vwazinaj ke m ap sòti, ou konnen. Fò m mete tout moun okouran de sa. E anfèt, m te oblije t al mete lòt vwazinaj yo okouran ke m ap sòti, ou konnen, m pa ka sòti san ke m pa predi yo sa. Se enpòtan, cheri, enpòtan. Aprè sa, kote ou ta prale la a? Se nan lari a m te jis ap mache pou m wè si m te ka rankontre w. Vrèman? Wi. Waw, ou fè m kontan. Se vre. Cheri. Wi. Sa e telefòn ou an? Telefòn mwen wi cheri. Oh. Pa fè sa bi. Ak telefòn sa w ap sèvi? Wi. Ah cheri, bon. Ou mèt tou kite sa nan men m, m ap pote yon iPhone pou ou. iPhone cheri? Wi, m ap pote yon iPhone pou ou. Cheri, se te fè m ap toujou renmen w plis. Si m te gentan konnen se ak telefòn sa w t ap sèvi cheri, waw. Ou pa ka renmen avè m, yon nèg ki gen mwayen konsa epi ak telefòn sa bi. Men cheri, se li m genyen. Ok dakò, m ap chanje l, ou mèt tou kite l nan men m, m ap pote yon iPhone pou ou nan semèn nan. Mèsi cheri. Waw, ou fè m santi m kontan. Se vre mwen tou wi. Waw, anfèt. E, ou konnen, jodi a m ap vin lakay ou, e, paske m anvi wè w, e m anvi pou moman yo vin pi bèl. Vrèman cheri? Yeah, of course. Adekan pran ti lèzany, m al mande pou Ama. Bonswa bèl ti pitit. Ou konnen? Non, m pa bezwen konn non w non. Kòman sa? Men m ka salye w. Non, ou pa ka salye m, paske m pa konn non w. An se moun ki konnen moun, ki mande moun pou moun. Hon, se mande m pou yon moun? On ti bway pitit mwen. M pa konn anyen de pitit ou. Daryè, m pa mache ak pitit ou. Hein? Ki dwa w pou vin mande m pou pitit ou a? M mache ak pitit ou a? Zanmi pitit ou a m ye? Hein? Ou pa bezwen ban m tout detay sa yo non. Kòman? Se pou m ba w detay? M pa rekonèt ou ni an pit ni an peti. Ou wè m kanpe sou wout mwen m ap regle afè m. Kounye a w vin mande m pou pitit ou a. Yo di zanmi pitit ou a m ye? Hein? Di m. Timoun alèkile, yo pa gen respè pou granmoun. Bon, kote sa m di w la, ou gentan tonbe detaye ba mwen konsa. Dayè, ban m di w yon grenn bagay, wè. Lè w wè m kanpe sou wout mwen, pa vin ni poze m kesyon pou pitit ou a. Dayè, m pa zanmi pitit ou a, oke? Di w gon moun soumoun. Non, se pa soumoun bèl ti pitit. Se yon pitit mwen m voye achte yon pen pou mwen nan lari a. Ap trespase la, m poko janm wè l vini. Dayè granmoun, m di konsa, m pa rekonèt pitit ou a, ni ou menm tou, ni an peti, ni an peti. Dayè pa mande m pou li, oke? Se sa k fè m te vin devan la. Pa mande m pou li. M te. Antouka, m wè w pa vle kite la pou mwen, m ap kite la pou ou. Antouka, se mwen ki te vin deranje w. Demwazèl gen wout ay, granmoun gen wout ay. Bye! Fò m renmen fason cheve w ye a. Mèsi, ou konn cheri fòk mwen fè w plèzi. Waw, sa vrèman fè m kontan anpil. E bon, ou vin fè m renmen tout ou menm. E vre? Waw, sa ki plis fè m kontan, se de jou an jou chak fwa m wè w. Mesye, ta sanble se Ama m wè nan lari a la. Jan ti nonm sa fè m mache depi maten m nan lari a la m ap tòde ak yon vant. Kounya la, ti nonm an chita, y ap boloze nan lari a, m ap tòde ak yon vant. Waw. A wè sezi cheri. Cheri, ou wè ti granmoun sa k ap vini la? Se malfetè li ye, li renmen tiye moun. Cheri, ann ale, ann ale. O mesye! E pa ma wè m li kouri. Antouka, m a jwenn avè l lakay la. Li wè m li kouri, m ap tounen lakay la. Papa! Papa! Ou Tama? Papa! M vin avè. Kanpe w, kanpe w. Sa w gen la, papa? Kanpe w. Papa! Poukisa? Depi maten m voye w achte yon pen, nan lè sa, ou gen nenpòt 55 jou deyò wi. Papa, se pen an ke m pa t janm twouve wi, papa. Ou pa t twouve pen an? M pase kote tant Marijèn nan. Li di m boulanje yo poko fè pen. M ale kote ti madanm anba a ankò, moun yo pa fonksyone. Se pen an m pa t janm jwenn wi, papa. Men m chache w nan tout peyi a, pandan m ap moute a, m jwenn avè w. Sa w te gen w t ap kouri a? An, oke papa, kouri m te kouri a, se mwen menm avèk yon ti dam m te wè sou wout la, m t ap mande enfòmasyon kote ki vann pen. Epi, li te ban m de kote. Men de kote sa yo, m di èske l ap ka ede m pou l fon kote, pou m fon kote, se yon fason pou si lòt kote a pa gen pen, pou m te ka jwenn pen an, papa. Se sa k fè w ta kraze kò w konsa? Se sa k fè m te kouri, paske m konnen ou bezwen pen an, ou grangou, epi nou chak fon kote nou kouri pou n wè sa k ap rive anvan pou n te ka jwenn pen an, papa. Si w te konn nan ki kalamite m soti. Papa mèt chita, papa. E men pen an wi, papa. Woy. Hey, ti gason vin pale m silvouplè. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? Bon, mwen ok, mwen jis avanti. Men, poukisa se ti gason ke w oblije trete m? Non, se paske non an pa trete nan lespri m. Tankou m te tande Ama t ap di yon sèten Desky konsa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Non pa m deja se Stivens. Ok. Tou senpleman, m espere ke ou pa retounen bliye non sa ankò. Dakò, eskize m wi, paske m deranje w sou wout ou. Bon, pa two gen pwoblèm. Ok. Silvouplè, èske ou ka ban m yon bon enfòmasyon de Ama, kòm m konnen Ama se zanmi w? Bon, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. So, mwen menm ansanm avèk Ama, nou se de zanmi. M kwè ke nenpòt enfòmasyon ke w t ap bezwen de Ama, ke m ap kapab ede w ansanm avè l. Ok. Silvouplè, èske w ka di m nan ki peyi Ama gen pou l ale a? M pa ka ba w anpil non, m ap oblije ba w yon ti kal. Mezanmi papa, oh. Paske. Sa pou m goute? Se kinò sa ye? Kenò m papa? Wi kenò wi. Paske m grangou plis pase w. M pa kwè, ban m goute sa toujou. Mache m mache papa. M gentan ba w plis pase m wi. A wi, m ta ba w ankò. M pa ka ba w ankò. Papa, m gentan fini wi. Anben, zafè a fini non. M kon. Papa. Mwen ki achte vè papa. Pa gen pwoblèm. Antouka pa gen pwoblèm. Lè jou m voye ankò, pa fin travèse ankò tande. Ok papa. Men se pat mwen se machann nan ki pat genyen tou papa. Fòk nou lè granmoun voye fò pa kite sa deyò. E kot dlo te vin avè anndan papa? Bon m al bwè ti gout. Deja pase zanmi, bon, misye te gen t ap fè panse pou l ale plizyè kote. Men pou le moman, panse k nan tèt misye, bon, byen petèt kab se Dubaï ke li anvi al vizite. Oh, a Dubaï? Wi, se Dubaï. Ok, mèsi anpil. Se enfòmasyon sa a m te jis bezwen konnen. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Bon, m kwè ke se tout enfòmasyon ke w t ap bezwen, se pa vre? Wi, mèsi anpil wi. Ebyen, dakò, bon, m ap kontinye. Dakò, bòn nwit. Ok. Oh! A Dubaï. Ok, m panse tout bagay pral mache trè byen pou mwen menm. Camille, mwen vle ou di m kisa m fè w, kisa m fè w ki mal. Paske ou ban m randevou, ou di w ap ban m repons. Malgre m al tann ou, mwa pase, m rele w, ou fè kòmsi ou pa wè m, ou pa rekonèt mwen. Epi menm mwa pase l ankò m rele w, se kòmsi se yon moun ou pa janm anvi pale avè l. M rele w menm vini ou pa t vle vini. Poukisa w fè sa Camille? Ou vle m di w? Wi Camille, paske mwen anvi konnen. Ebyen m pwal di w. M gen mennaj mwen. Ou gen mennaj ou Camille? E wi. Camille, pou jan ou konnen m renmen w epi konsa w kanpe devan m ou di w gen mennaj ou? Kijan pou m te kanpe pou m te di w li ankò? Camille, mwen renmen w anpil wi Camille. Pa konn sa w di m la. Gade m gen mennaj mwen. Ok? Camille, poukisa w ap fè m soufri konsa Camille? M di w m gen mennaj mwen, w ap di m ap fè w soufri. Kòman sa? Kiyès ki mennaj ou an Camille? Oh, avèk plezi. Ama. Ama? Sa w gen sezi konsa? Kiyès Ama Camille? On Ama ki fèk vin nan zòn nan oubyen? M pa konnen yon Ama ki fèk vin nan zòn nan. Se pa pitit pè Dodo a? M pa konprann non nou menm gason. Ok, ou mèt fè kòmantè ou pral fè a. Non, se pa kòmantè Camille. Se pa Ama pitit pè Dodo a menm, menm manje moun sa yo pa ka manje non Camille. Moun sa yo rete nan yon vye kay. M pa konprann nou menm gason. Lè n ap koze avè yon fi, fi a pa renmen nou, nou toujou ap bay lòt manti sou nèg lan pou nou jis kraze relasyon an. Hein? Camille, ou wè Camille, m pa gen pwoblèm pou w pa renmen m. Men, Ama Camille, Ama w al pran? Sa Ama gen? Se yon vye bon moun pòv wi Camille. Moun sa yo menm menm manje yo pa ka menm yon bon kay yo pa gen pou yo dòmi non. Antouka Kevens, m te vin kote w la paske m te anvi tande w yon dènye fwa nan vi m ankò. Apre sa, pa ni chèche m, ni kanpe m sou wout mwen lè m ap pase, oke? Camille, pou Ama ou chwazi pa renmen avè m? M ale Kevens, ha? Camille! Ou wè, ou gen pou regrèt nan vi w tande. Regrèt kisa? Hein? Ebyen m ap fè w bon regrèt si m regrèt. Ou wè sa Camille di m lan se vre. Ak Ama l ye. Ebyen, lè yo di fanm pa konn sa yo vle a mesye, fanm pa konn sa yo vle vre. Moun Ama sa yo menm manje yo pa ka manje, yo pa gen yon bon kay pou yo dòmi menm. Epi se avè l Camille al rete menm. Shit. Fò m degaje m wi pou m al konnen si sa Camille di a te vre. Li ka se tante li vin eseye tante m, bon m a kwè se Ama pou Camille te pran. Ama, ou wè papa Ama, menm 5 goud papa Ama pa ka jwenn chak jou. Epi se Ama. Waw, cheri. Tèlman fè m santi m byen. Anpil. Waw. Anfèt, malgre m te oblije vin pase ti tan sa avè w lakay ou jodi a, paske ou te fè m pa t ka tann moman sa a. Ni mwen menm tou. E, anplis, ou se yon moun ki, aprè Bondye, ou se dezyèm. Ou se dezyèm pou mwen. Ah, ou si. Ou fè m tèlman alèz. Kòmsi ou se inik fi ki te manke m tout bon nan vi m. Ok. M ka poze yon kesyon? Alèz byen. Èske ou ka pale m enpe de ou? Ki kote fanmi w ap viv? Èske yo moun ou oubyen? Ah, bon, ok, anfèt, m aprann ou alèz byen. E, bon, nan fanmi m, mwen gen sèlman manman m ki mouri, aprè sa papa m ap viv aletranje. E, bon, sèl mwen menm papa m genyen kòm pitit. Sèl ou menm? Sèl mwen menm, anfèt, mwen, sèl mwen menm ki Ayiti tou. E se mwen menm ki pa twò renmen vwayaje. E poukisa? Si m te vwayaje, kòman m ta pral fè wè w? Men, n ap gen pou n vwayaje ansanm, paske yonn nan rezon ki fè m potko, bon, papa m lòt bò a tout jounen, l ap di sa m ap regle ann Ayiti. But, m te moutre l, tankou m t ap moutre l, fò m te jwenn yon moun avan ki t ap ka rann kè m alèz. Bon, fò m te jwenn ou avan dabò. Ou sensè wè? Seryez. Kisa w ye pou Ama? Mwen se zanmi Ama. Bon, kòm ou di ou se zanmi Ama, m ap pran nou alèz. Ou konnen mwen menm, mwen menm avè Ama, e trè byento, nou gen pou nou marye. Waw, serye? Wè, m fin pale wi papa. Depi se pa bò 100 000, vin kote m. Yow, sa w ap di konsa la? Yow, antouka men on minit m mande men, yow fè vit men m ap tann ou lakay lan. Ou konnen m pa konn pase wikenn ansanm avèk ti 80 000 dola. Kèt mesye, kòman fanm yo konsa menm? Lè m te rele Ama, se avèk ti fi sa li t ap bay djòlè konsa. Ah men, gad on kreyati. Fanm nan gen koulè la, m ap bay gwo djòlè sa yo epi ou oblije ap pran nan ou. Genlè fi pa konn sa ki rele tèt la menm non, tou senpleman genlè se yon bout bagay Bondye mete, nan sans li mete viv sou cheve nan tèt li. Gad! Shit! Ala blaze m! Yeah, ti fi sa bèl. Wè misye pa janm fè tèks yo lèd moun menm. Bèl moun. E tèks sa yo toujou arive reyalize. Non, fòk m fon fason pou m rejwenn Ama, pou m al fin konfime m pi plis de ti fi sa. Paske fason m wè ti fi sa la, yo kanpe sou enterè, bagay. E se mòd enterè a yo an k ap fè yo echwe konsa. Majorite fi wè ki kanpe sou enterè, trè difisil pou yo pa echwe nan vi. Ou pa jistifye nan ki kay ou rete paske ou pase avè m nan plizyè deja. Oh, se pa t manti vre non cheri. Bon, anfèt, e, ou sonje pami tout kay m konn pase avè w yo, tankou kay ke m rete ladan menm, se kay Dal lan. Tankou lòt kay yo, se fanmi m toujou ap pase ede yo, tankou ba yo ti mwayen. Ou konnen, se mwen menm ki responsab prèske tout fanmi ki Ayiti yo, alèd de papa m ki aletranje an. Ok. Yeah, se nan kay Dal lan. M konprann ou. Ou alèz bby? Waw cheri, fò m pa rete anpil wi, paske ou konnen. Fò m al regle sa m te di w m pral aranje a. Ok bby. Enben m rive. Dakò, yeah. Te kontan ti moman sa anpil. Ni mwen menm tou. Bon, anfèt, ki jou n ap wè la ankò? M pa konnen nan jou yo k ap vini an. Ah, m santi m pa ka ale. Ban m kite sa pou lòt jou. Ah, pa fè sa. Kèt mesye. Monchè, franchman pito m t ap viv nan tan lontan. Lontan, granmoun nan rete konsa, i chwazi w, i di men a ki tèl moun ou ye. Men kounye a, lajan chwazi moun nan, i di men a ki tèl moun li ye. E se sa tou ki rive medam yo. Medam alèkile yo, yo pa kwè nan lanmou, men yo kwè nan lajan. Monchè, vi an fòkè. De tout fason la, kòm mwen aba, fòk m fon fason m tcheke blofè a. Bon, mwen misye a mabò, misye yon blofè bòdpè. Nèg sa yo, li toujou bon nan medam yo wi. Lanmou an evade, kounye a se yon kesyon de lajan. No money, no love. Kè. Bby, fò m ale. M panse n ap wè ankò. Anplis, m espere ke m ap rele w tou. Ok. Dakò. Orevwa. Pote w byen. Ou menm tou. Dakò. Waw! Papa l aletranje, li gen bèl kay. Anfen, franchman, mwen regrèt sa pou Kerwens, malgre m te gen yon lanmou pou li. Men m pa t okouran de anyen de Kerwens. M pa kwè fanmi Kerwens ka pa menm bon menm non. Men m jwenn youn ki ka ba kòb tout fanmi mwen. Ah! M regrèt sa pou Kerwens. Aba! Sa se nan pla menm li pral manje. Franchman papa m aletranje lòt semèn se bout machin m ap woule. Ha! Franchman m regrèt pou Kerwens. Men kay la wi, men kay ama. Ou mèt al frape. Se vre Kevin? Wi, se karama. Ou si se karama sa? Karama, bon m di w karama. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Yo konn plis chita pa dèyè a, m t ap pi renmen w pase pa dèyè a. Ou pa menm bezwen frape la, m pase pa dèyè a. W ap wè yo. Ok Kevin, w ap tann mwen la? Non, m pral kache yon kote, ou mèt ale wi. Ebyen ok Kevin, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa tonton. Bonswa bèl ti demwazèl. M ka ede w? Kòman ou ye? Ah, trè byen wi. Apre sa ou anfòm? Ah, m anfòm. Se ou menm ki papa Ama? Wi, se mwen menm ki papa Ama wi. Ok tonton, silvouplè Ama pa la? Wi, Ama la wi. Sa l genyen? Non, li jis pa gen anyen non, kòm se zanmi m, m fon pase wè l. Men, m ta renmen konnen sa l genyen, paske Ama se sèl grenn vant mwen li ye. Ok, sèl grenn vant ou tonton? Wi. Jis, m te anvi wè l paske Ama se zanmi m, m te jis anvi wè l. Silvouplè, ou ka fè m wè l? An atandan m pral rele pou ou. Ou pa ta renmen fè ti chita? Ah tonton, sa pa deranje tonton. An atandan w al rele l pou mwen, m ap fè w kanpe tann ou. Ou pa gen lapolis ansanm avè w anvan m ale? Non tonton. Ah, Ama! Ama! Wi papa! Mwen gen vizitè k ap mande pou ou deyò a. Kiyès sa papa? E Stevens? Epi di Stevens antre papa. Bon Stevens konn kay la. Men m pa bezwen konnen si se Stevens, si se lòt. Antouka vini. Ou mèt fè Stevens antre papa. Stevens, parèt monchè. Ou konnen moun nan pa tèlman abitye avèk kay la, li di se ou pou w vini pito. An, ebyen oke papa, talè, ban m fin met rad sou mwen. Oke, m ap vini papa. Anben oke, m ap tann ou. Dakò. Bèl ti demwazèl, ou ta renmen fon ti chita pou dat ou kanpe la. Tonton, sa pa deranje, mèsi tonton. Ou konnen. M anvi grandi toujou. Oh, papa. Sa w genyen tonton? Konnen, pitit an w ye, li toujou gon yon abitid depi w tande li poko pran anyen depi maten, li toujou gon ti je fèmen. Ah tonton. M pa menm gen dlo la menm pou m koule tèt. Li konn abitye konsa tonton? Wi konn abitye konsa wi. Epi fon jan pou l fon jan pou l oke non tonton. M ap fon jan pou l oke. Li byen konnen senti a granmoun nan pa anfòm wi. Granm maten sa pi vin tonbe la. Ou mèt pase la, w ap wè Alma lòt bò a, ansanm avèk Paco. Kòman? La? Wi, se nan kay, se nan kay sa i rete Alma. Bon, kou l vin manje lam la ansanm ak Alma. Kòman Alma? Nan kay sa i rete. Mwen m ale, m ale. Kòman w ale a? M ale, m ale. Ou si se la? Mezanmi, bòs nèg la. Ou konn si se nan kay gang li mete? Malgre sa m pa prale. Mennen m anndan papa. Mete w anndan? Bon, mwen chita la. Granm maten sa pitit an mwen. Pou vin fè sèkèy rantre lakay an mwen la. M pa kwè sa non. Bondye pap kite sa rive. Papa. Poukisa w kite moun sa vin la? Se pa papa w ki kite m vini la. M jis bezwen konnen sa ou t ap fè a. Poukisa? Pou ki rezon? Men, se pa tò m ay rele w la, m di w mo gen vizitè k ap mande pou ou. Pale papa. Tonton, kite l reponn li non, paske m bezwen. Sa w vin fè la? Kiyès ki mennen w la? Kiyès ki mennen m la? Ou panse tout sa ou t ap fè a m pa t ap konnen kote w rete? Hein? Ebyen m konnen kote w rete. Ama! Poukisa w pran m Ama? Hein? Ama, nan eta sa w ye la Ama? Franchman ou fè m desi, ou fè m desi de tout gason. Si ti demwazèl la ap pale ansanm avè w, fò w kanpe tèt ou pou w tande sa l ap di, paske se kote w li te vini, se pa kote m li te vini. Bon, konsa nou abitye pale papa. Konsa nou abitye pale? Tonton, pa okipe Ama tande. Ama konnen tout sa l fè yo. Ou gen dwa granmoun ou lakay ou pa konnen kisa Ama ap maniganse nan lari a. An palan de sa, li te sou moto li fè yon aksidan. Menm pa li vin ak kò blese lakay la non. Ban mwen, ban m fote gade do pou mwen. Papa. Papa. Di papa w sa yo gen anyen non. Pase m tande. Pa gen anyen non papa. Ama reponn mwen non. Nan ki eta w ye la menm? Nan ki pozisyon w mete m la? Gade m byen Ama. Waw, gade m byen Ama. Ou wè m nan eta sa? Hein? Poukisa? Ama kot telefòn nan? Kot vwayaje w ta pral vwayaje Ama? Yo kenbe w? Hein oubyen? Fè m konprann ou non. Papa, bon. Konsi, sa m tande la ou te gentan gen telefòn, kote w te jwenn kòb sa pou t achte telefòn sa? Se pa t telefòn non papa, se jis, ou mèt kite nou regle sa papa, ou mèt kite nou regle sa. Antouka, regle sa vit. Kisa w fè la menm Ama? Ou pran telefòn mwen, ou di m ke ou pral pati, w ap antre m, ou menm fè m bloke menm tonton m ki te gen pwojè pou l antre m Ama. Ama, nan ki eta w mete m la Ama? Shit! E ti pitit, poko pale. Tann mwen. Kisa m sot tande nan zòrèy goch mwen la? Ama ta pral pati! Ama ta pral pati! Ama ta pral pati! Papa. Ama ou pap reponn? Ok. M te ba w telefòn? Ou pran telefòn mwen, ou al avè l lakay ou. Ama sa? Ey, genlè pa wè byen. Ti cheri, ou konnen bagay la tou? Ey, Ama! Ama pran telefòn mwen. Si te mande m telefòn Ama, a ki zye w ap di ou pe pran telefòn mwen Ama sa w vin fè la? Di m sa w vin fè la. Wè jodi a la? E ou menm, demwazèl? E pa w vin devan pòt mwen an, ou pa menm salye m menm. Poze w, poze w, kite m pale avè Ama. Ok? Papa, ou mèt jis kalme w, papa, kalme w. Dayè, nou pa ka nan lakou an, nou pou yo. Rezon, rezon pou di papa w kalme w, paske papa w pa konn kisa w ap maniganse nan lari a. E nan lakou an ou di w ye la? Ama! Ama, kale m lajan m Ama! Ban m lajan m Ama! Ou mèt jis di sa m t achte kredi nan men w la. Kòman sa w t achte kredi? Paske lajan ou te vin pran nan men m lakay mwen an, ou ta pran kòb labank lan. Ti cheri, kisa l ye pou ou? Ama, on visye, on idyo k ap mache nan lari a. Ou te pran avè l tou? Ou te pran nan kou sa tou? Gade ti demwazèl, Ou ta vann chabon oubyen ou ta vann disèl? Ou wè m sanble ak yon moun pou vann chabon? Ti bidon la te vin vole nan men m. Ama avan mwen pale telefòn mwen an pou ban mwen. Ban m telefòn iPhone nan te di w t ap ban mwen an kote l? Lajan pou pale. Telefòn mwen m ap sèvi. Ou koz mwen bloke tonton m. Epi nan Ama! Ama! Wè Ama! Non, pa la Papa, ok. Èske m te ret konsa, m parèt m friz ou oubyen m di w m di w ban m yon telefòn? Pawòl k ap soti nan bouch ou, pito te friz mwen pito m t ap konnen se kidnape w te kidnape m, epi m t ap jis ba sa vag. Ou fè ou fè m fo pwomès, ou pwomèt mwen ke ou pral pati, w ap antre m, epi tout sa se sèl la, se e mezon sa Ama? Ok. Ok, papa, an nou just antre. An nou just antre. Dagi Ama pa fo pa la, tout pa tout pa ban m telefòn mwen. Epi, Ou wè, ey ti cheri, mete w akote. Ey, ou konn yon bagay? Ou wè tout ou pa ban m telefòn mwen an. Pou ou koz m bloke tonton m, epi tou, w ap fon jan pou w rele tonton m nòmalman, epi pou m ban pou ban m telefòn mwen, m ba w kontak la pou w pale avèk tonton m kòmsadwa. Ou fè tonton m bloke, ou fè m bloke tonton m. Tonton m ki te gen pwojè pou mwen. Talè, talè. Ey. Men medam, nou derespektan anpil wi. Nou derespektan? Kouman nou fè vin lakay granmoun epi sa ke granmoun nou chita ap pale? E granmoun ou ye, on kote pou chita. Èske ou pa sa kama? Antouka, pitit an mwen. Non, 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 non. An nou rantre. Non, Ey, tonton, non, non, ou fè. Non, Ey, tonton, pa gen bagay konsa, tonton, tonton. Oh. Relax, tonton, ok? Bay nou diskite avè Ama. Nou konnen se pitit ou Ama, ou pa konnen kisa Ama ap maniganse nan lari a so. Ama fè nou abi, Ama fè nou abi. Sa l ap bay la? Ou pa dwe bloke tonton m. Ama, ou wè se sa. Oh, papa, n ap tchwe nan men. Vini, nou vini. Ann ale. Papa, oh, wè. Wè, w ap jwenn avè m. Papa. Pa jwenn jodi a, n ap jwenn demen maten. Wè nou ka gen tande? W ap jwenn avè m. M kite telefòn nan Nou ka avè m, nou ka avè m. Nou ka avè w ankò, pa wont. Ban m telefòn pat mwen. Ou pa wont ou di nou gen avè w ankò. Wè, e paske m respè pou nou ki fè m pa frape nou la. Papa, Ban m telefòn pat la. Sa ka fè m? Nou ka fè m, wè. Ou kite telefòn mwen. Pa gen pwoblèm. Ala bon Kite lajan pou ou. Kite lajan pou ou. Sa sa la. Ou ap jwenn avè m tande. M kite lajan pou ou. Antouka, mache pou n ale. M kite telefòn nan pou paske w pa t gen pou pale. Ti engra. Magic Touch. Pa di m yo pa t aprann ou pou poze kesyon. Nan lakou moun w ap antre san pran prekosyon. Malè rive w kounya piti fòk ou reziyen w. Avan te bon pa t mande kounya m ap tande plenyen w. Kounya se pran w pran soti pou pèdi tèt ou. Tonbe nan mache toupatou ou tounen manje lougawou. Kounya se pran w pran ou te fin use tout. Yo, Ama! Kòman w fè kite medam yo dekouvri w konsa menn? Kèt! Yo, Stevens, m pa konn kòman sa rive fè fèt menn. So. Yo, antouka papa, m te toujou la pou ou e m te toujou t ap bay manti pou ou tou. Konn bay yo, fòk ou ba l branch verite a menn. Men, antouka, m kwè ke se yon moun ki fè w vin lakay ou menn. Di m non, kòman ou fè vin lakay ou menn? Monchè, m pa rive reflechi a sa. Tankou, e pandan m lakay lan, pandan m fèk sot benyen, m te gen papa m nan lakou a. Epi, pandan m ap met rad anndan. Yo, men a tou menn, ban m di w, ou te esplike lòt moun bagay sa menn? Brother, pa gen lòt moun ki okouran menn, sof ou menm. Bon, e nou de ki fonksyone menn. Kèt! Yo. E pandan m ap met rad anndan, m wè papa m, papa m di men gen moun k ap mande mwen. Lè m konnen se pou vin wè m, m di di w antre. Papa on ti jan enève sou mwen menn, ou konnen granmoun, m pa t vle l fache plis. M sòti. Lè m sòti men kiyès m wè? Dayou. Ouff, pitit, bagay sa. Si m di w tout bagay Ama fè m, se yon bagay, franchman, sa w konn sa Ama fè m? Ama rankontre avè m, ok, m wè se yon moun, yon bo ti gason, bagay, epi. M chwazi renmen avè l. Ama fè m fou anpil fo pwomès. Ama menm fè m bloke pwòp tonton m. Li di m li pral vwayaje. Li fè m bloke pwòp tonton m ki te gen pwojè pou mwen, pou l antre m. Pou l antre m. Anplis, mwen gen yon telefòn ZT nan men m. Ama fè m konnen mwen pa ka itilize fòm telefòn sa yo. Se gwo mak telefòn ke l ap ban mwen. Li di l ap achte yon iPhone pou mwen. Waw! Ama ban m anpil manti. Ama se yon pleyè, se yon mantè. Franchman pitit, bagay sa fè m desi. Fè m desi. Se youn nan pi gwo pwoblèm m ap andire nan moman la. M pa konn sa m pral fè. M pa gen rele, m pa gen reponn nan moman sa la. Moun ki te an tèt pou mwen menm nan, Ama koz mwen bloke l. M pa konnen kisa m pral fè. Yo, Ama, nan ka sa, yo, jistifye ke medam yo pa t ap ka janm konn lakay ou monchè. Imajine w nan ti kwen kote w rete an, la pa twò gen moun ki konnen, si toutfwa se pou moun ki okouran ou di mwen, oubyen tou yo ka plede mande enfòmasyon de ou papa. Bon, pa gen lòt, pa gen lòt. Rezilta an menm. Pa gen lòt. E m ap met an tèt, se yon moun ki mennen yo la menm, yon moun ki abitye, ki mennen yo la menm, paske an aprè menm, menm Camille vini nan lakou ankò menm. Yo. Ou wè se yon plan ki te byen prepare. Yo, men, a tou menm, ou deja konnen sa ke w t ap fè a, ou pa t ap janm ka rive reyisi ladan. Men ti pwoblèm ke nou te gen yo rezoud. Ou pa t gen telefòn, ou pran telefòn, di yo achte iPhone. Sa pa pati. Men, tout abò, jan medam yo dekouvri w lan menn, sou sa, sa vrèman pa bon menn. Men, bon nan kou a menn. Ama fè m bloke tonton m. M pa konn kòman, pa ki m pral pase pou m rejwenn tonton sa. E anplis, m pa gen telefòn. Ama pran telefòn mwen, e se nan telefòn mwen kontak tonton m ye. M pa konn sa m pral fè pitit. Sa k pi rèd la, Ama vin lakay mwen. Li di konsa, l ap al pran lajan labank, li pa gen kòb peyi nan men l, sèl ameriken. Mwen menm, m rantre anndan, m pran tout ti kòb te gen, m lonje ba l. Epi lè fin ankò. Konsa menm? L al avè m nan yon kay, li di se la nou pral viv. Franchman, dayè ou wè la, m pa panse anyen ankò. M gentan ap panse kijan avni m pral bèl, kijan m pral ye, kijan m pral mache nan lari a. Tout pwojè nou tonbe nan dlo wi. Ama s on mantè. S on mantè, s on pleyè. Ama plis ke mantè. Ama se yon BDF. Franchman, m pa konn sa m pral fè. Kòm M vrèman santi m dezole. Tèt mwen vle eklate so. Dayè, kòm nou pa gen moun pou ki pran responsabilite nou, tonton lage w, sa pou n ta fè la? Pati, an nou pati. Mwen menm yon sèl fi m santi m ta fè ak tèt mwen. Pa di m w ap peye l pou Ama. Franchman, ti gason te tèlman fè m damou l. Mwen da ou, jan de nèg sa yo pa ka peye tèt a yo. Paske nèg sa yo se manti y ap bay e y ap abi, y ap toujou bay manti. Ou tande? Nou pa ka touye tèt nou pou nèg sa. Ah, ou wè kounye a la, m p ap mete tèt mwen nan pwoblèm pou Ama ankò. Kounye a, m pral jwi lavi m. M gentan bliye Ama. Dawou, sa ki esansyèl la, nou pral fè l, nou pral pati. N ap kite zòn nan pou Ama. Sèl kalkil la men, m just met fen nan domèn sa paske se vre nou mare, m pa t ap renmen sa egzije pi wo a fanmi an. M just. Yo, Ama men, tout dabò men, nou deja konnen kòman bagay yo ye men, so il sifi ke n ap just ba tout dosye vag, epi an aprè pou nou retwouve sa Bondye sere pou nou an men. So, m santi ke nan moman la, bon, m pa konnen kòman m pa ko santi l tou men, koz de manti sa yo men, so. Yo, e jan m konnen tifi an ka voye kou sou gason. Oh, papa! Medam yo pran m sa, m pa t vle di w li men. Medam yo tèlman souke m devan granmoun nan wi men. Yo mwen rele anmwe. Yo, an nou kite story sa men. Paske si m ap pede avèk Silvo m ka al tire revanj m retounen ankò m di ke. Yo, m ap just met fen men. Yo, men tankou ou men, an palan de sa, pandan w ap met fen an, w ap jis pase m paspò a, paske w ap met fen w p ap pati ankò. Wap sit men. Yo, so, lage non men, paske. N ap al repanse a lòt ide men, dosye manti a men. Non. N ap just met fen. Ap toujou bon wi, men nan manti, n ap pase pou lòt. Ebyen, lage. Kite zòn nan Camille li esansyèl. Men m pa konnen pou m kite zòn nan ki kote se ki kote m pwale. Ben ou pa enkyete w paske M gen yon matant mwen ki o Kap Ayisyen. N a pral ansanm. Si w ap Men Camille, èske matant ou a ap aksepte pou vin avè yon zanmi lakay li? Wi, matant mwen ap aksepte, paske li menm sèl ki nan kay la. Li pa gen moun, li pa gen pitit. Ebyen ok Camille, m prefere al avè w, paske m pa gen kote m pral. Rete nan zòn nan, li pa bon pou mwen, sa ban m anpil pwoblèm. Sitou si m ta kwaze avè ti tenten, ti mantè a. Wi, dayè n a prale, gen ti plas, n a fè amize nou pou nou bliye ti mantè, ti blofè. Ya. Ebyen ok Camille, fò m pa rete sou sa non, fò nou ale pou n al aranje tout bagay jis pou nou. Ann al aranje sa non. Ap kite zòn nan pou ti mantè a. N ap fè sa. Sa Ama k ap vini la? Kòman misye ap vin sou mwen konsa menm? Kilè misye konnen se mwen ki te di Dao kote l rete menm? Shit! M p ap gentan deplase non menn, menm si m deplase misye ap wè m. Oh shit, sa m ta fè la, sa m ta fè la? Ok, m ap kite vini paske depi m deplase l ap gentan wè m, m ap kite vini. Banm tann li la pou m wè.